Coupe du Monde anonse. Coupe du Monde Etazini, Coupe du Monde Mexique, Coupe du Monde Canada. 3 peyi sa yo pral fè yon sèl, Canada, Mexique, Etazini, pou yo fè yon Coupe du Monde an 2026. Sa se bòn nouvèl pou moun k ap tann an Ayiti yo, paske yo renmen foutbòl anpil. Gouvènman ameriken an deside li pou l revize, pou l fè yon pwosesis revizyon pou pwosesis pou Kiben, Ayisyen, Nikaragweyen ak Venezuelyen. Nou konnen Ikrèn ladann tou. So, yo pral revize dosye nou yo. Yo pral revize mwatye ladan yo. Moun ki gen sipò, moun ki te aplike nan mwa janvye, yo pral revize mwatye ladan yo. Kòm yo te pwomèt 30 000 pa mwa, kounye a la, li gen dwa 15 000 pa mwa. Men 15 000 sa, fò pa bliye, li pral divize pa 5 peyi. So sa vle di, Ayiti ka gen apeprè, ann di 3000 ou 1000 moun pa mwa. Epi yo pral revize rès yo daprè dat entènèt la te bay lè moun nan te fè aplikasyon an, yo te voye aplikasyon an ale sou entènèt. Sa vle di moun nan 12 janvye, 15 janvye, ou konprann, yo prale konsa la jiskaske yo pase mwa pa mwa, epi se mwatye y ap pran chak mwa. So, men nouvèl la, kè w sipoze kontan si w te voye aplikasyon nan mwa janvye, y ap vin sou ou, pran pasyans, gouvènman ap travay, men gen anpil dosye pou yo rezoud, se sa fè ou poko tande yo, ou poko pran, ou poko tande okenn rezilta sou dosye viza Biden nan. À la prochaine.